Oh, sa m wè la? E pa Chérika Dens m wè la? Ey, sa k pase Chérika? Sa k pase Nayou? Kòman sa? Bon, avè mennaj mwen ye wi. Pa gen anyen sista. E wi, wi Dens, sa k pase? Kòman fanm mwen ansanm avè Chérika? Non men se pa anyen. Kòman sa pa anyen an? Non, non, non. An, paske ou konnen m gen randevou. Avan m chita m ap pale ansanm avè w, m di w m gen randevou ansanm avè Dens kounya wi. Kòman sa? Ou pase ou gentan fin pase pa anba. E zanmi m li ye wi, w ap di sa. Sista cheri, sa w panse a li pa sa bebe. Kòman sa Retire sa nan kran ou bebe, li pa anyen. Kòman pa? Ok, ban m esplikasyon Chérika. Sa k pase? Ay, fout, ah bon? Ki derespektan sa? Apa ki menm menm pou tifi a? Ki derespektan sa w ap fè la, cheri? On moun byen edike tankou w, pou w ap vin fè. Ki byen edike sa l ap di m nan la? E pa mennaj mwen ye? Naïka, ban m di w yon bagay, pou jan ke n alèz, ou panse m ka pran mennaj ou? Oh! Baby, demwazèl, poze, poze, poze kò w cheri. Poukisa w tout diskisyon sa yo? Ou wè moun nan te byen a moun li ye pou w ap fè tout jan de bagay sa yo? So, poukisa pil diskisyon sa yo? Ou pa kwè nan mari w? Oh, bon, bon, m sot wè nou kanpe men nan men, ti gason sa k sove la wi. Men kanpe pa oblije, gad kijan w vini ou pa menm salye m menm, so, kijan pou w pral fè tout diskisyon sa yo, ou bèl wi. Waaw. Gad moun nan byen ansanm avèk moun li, w ap fè tout diskisyon. Non, m pa t konnen, m pa t konnen se te moun li te. Ebyen, kounya w alèz? Wi. Epi ou menm nan lage menm, ou wè m vole sou ou, ou pa menm di m anyen menm tandiske m pa rekonèt ou. Kijan w pa rekonèt mwen an? Ou bon vole sou mwen, se ke w rekonèt mwen? Depi kilè m konn wè w? Oh, oh. Epi ti nèg la rete la l ap swiv dèyè m, oh oh, sa bagay sa ye la? Koko. Oh oh! Bon poukisa l pran m la li menm? Rete. Yo, m t ap tann ou. M t ap tann ou. Ou konnen m jalou. M konn sa. Si le bonbon sent bon, le bonbon est bon. Si le bonbon ne sent pas bon, li sal tout veso la men. Misye sal tout veso men. Mwen m poko wè nèg salòp tankou grenn menm non men. Sa sa fè ou fè manje e lave veso mwen m konnen moun ki fè manje li ki lave veso. Ah. Yo tout veso sal kite pou m lave. Yo, sa w gen menn wap fè, m tande m jis dèyè a menn wap pale fò konsa menn. Yo, se e pa pale fò menn, se pa sa menn. Si w fè manje, e pa ou k fè manje a? Wi, mwen k fè manje a wi. Si w fè manje, ki pwoblèm ki gen nan sa, si w pran yo ou lave yo? Bon, e mwen menm ki fè manje a menn. Ou pa ka lave ti veso a wap fè la menn sa, sa. Se pa sa menn, sa se sa e prensip li ye. Prensip li ye. Tankou mwen, depi mwen k fè manje, m lave veso. Oh, e e lè w konn kite yo la, la wi menn. La on grenn isit, on grenn sou lòt bò wi. Ou genlè bliye menn. Ay, ou wè diskisyon bezwen leve, m pa fè diskisyon avè w non menn. Ah, an nou kite bagay sa menn, an palan de sa frè, m gon bagay pou m di w wi frè. Toujou gon bagay pou m di, toujou gon bagay pou m di. Oh, on zen frè. Menm pale non menn. Ou pa janm vin wè m menm. M la wi cheri m la. Wap fè bèl fanm. Oh hey! Sa e fò wi cheri. Cheve sa w piti. Ou konnen pitit la fè efò. Sa gen menm m la wi baz. Pwoblèm piti pwoblèm bay bay Cherika de mennaj mwen an ou konnen. Mwen ti jan pa fè zanmi konfyans avè Dens ou konnen m renmen l anpil. Enben ou konnen depi zanmi moun nan ye fò fèl konfyans paske se zanmi nou ye. Ou pa konnen medam yo pa jwe deyò a. M konnen medam yo pa jwe deyò a. Sa ka banm pwoblèm. Depi Dens renmen w, li sifi wi depi w kwè nan lanmou. Ou ka fèl konfyans. Kwè nan lanmou an se yonn. Men lè kè a ba ou frè m kè a pap disponib non. Non m konnen kè a pap disponib men lè 2 moun ansanm Bondye mete l sou chemen pa gen anyen ki ka retire lanmou. Bon sa pou di, m pa dakò m pral gate zanmi ansanm avèl poutèt. Ah cheri fè kèw kontan pa okipe moun tankou m kwè ke se zanmi ou ka fèl konfyans. Ya map jere sa ou menm. Pa tris met gete met. Wi banm zen an non ki zen ye la. Oh yo ou konn tifi ki rele Cherica a ki anba men ret anba men. Cherica m pa konn li konsa non. Oh Cherica men ou pa konnen tifi ki ret anba a men lè w desann lè w fin ou konn kot man Dieudonné a lè w apa ou fin kite kay man Dieudonné a men anba men. Ti mwen renmen an. Ya men. M pa konn nonl non men m pa konn. Kòman non tifi a menm? Cheri Kal rele wi frè. Wi, sa k pase avè l? Oh, si m di w ou p ap kwè frè. Si m di w ou p ap kwè. Lòt jou etan m pral anba menm. M kwaze a tifi a menm. Ou pa konnen tifi a vin anbrase m? Anbrase w? Oh. Sa w potko janm pale avè l? Bon m konnen kòm ou toujou yon dwòl pale avè l, toujou ap pran pòz mawozo. Enben li fwa sa li k rive sou mwen wi men. Li anbrase m. Wi cheri, ki reyaksyon mwen pase ki fè w panse l konsa? Se sa ki fè m doute, paske lòt fwa m gen randevou ansanm avèk li isi. M al pale avèl, m al chèche l tout lè jou, m pa wè l. Lè m rive ki moun m wè epi k ap pale ansanm avè Dens, se Cherika. Èske w santi sa t ap fè w byen koz li te la ansanm avè m, li pa t di m ke l t ap pral vin kwaze ansanm avè m? Non, jès la pa bon. Li t ap pral ansanm avè mennaj mwen. E se ki fè m ap doute konsa, m pa konn plis non. An ou pa konn plis an li pou w panse epi w doute. Men, Cherika se yon moun ke mwen konnen se mennaj moun, men m pa kwè l t ap fè sa wi sista. Ou pa konprann? Mennaj se pou mwen, kòm ou gentan konn tout bagay. Ann gen konfyans nan men Dens, paske m kwè nan lanmou Dens gen pou ou. Mennaj se pou mwen. Men nan randevou a li pa t sipoze avè Cheri kò rankontre l. Ou pa konprann sa m pa konprann sa k ap fèt la. N ap swiv. On fi on gason, on ti patnè wo, epi on ti patnè k ret anba menm. Epi l ap pale a Naïka tou. Epi l vin wè m menm. Li tankou ou konnen ki tan renmen monchè. Naïka ou di menm? Naïka monchè. Ou wè, tèt la esplike m. Ou wè l de, a di de fi yon gason. Wi a. De fi yon gason epi li vin jwenn mwen wi. Yo, kè m fè m mal pou ou men. Kijan kè w fè w mal pou mwen menm? Mwen ta, mwen, sitiyasyon m poko ka konprann li vrèman. Men li pa yon bagay serye non men. Genlè swa se yon demakaj li te bezwen fè oubyen se yon bagay, yo! Yo! M poko konn bagay la byen, m pa konnen byen. M pa ka di w, m pa ka di w sa k te fèt la. Men kòmsi li gon bagay men yo, pa panse tankou se yon bagay serye vre men. Gade yon vye kouzen egare m gen men, ou pa sou menw men. Yo, rayi w rayi m la tande frè, rayi w rayi m la, ou wè m bon ti tifi a, tifi a renmen m pase pa w la, pase, rayi w rayi m la tande frè, m pap ba w detay, rayi w rayi m la, vin lave veso w tande frè. Gad yon nèg egare mesye. Pi m di w li t al pale ansanm avè Dens lan, aprè lè m ap vini pou m wè se yon lòt ti gason l al pale bagay sa. Enben cheri ou ka padone l paske nou zanmi lontan. Enben sa n fè n ap chache l pou n mande l eskiz. Wi chache l pou mande l pou mande l eskiz. Sa pa rekòmanse ankò e vre. Ou pa t sipoze fè sa, w sipoze reflechi anvan w aji. M ap debloke m ap mande l eskiz paske nou 3 nou pa konn. Enben make sure pou w rele l pou mande l eskiz ok cheri paske m pa ka nan pwoblèm. Enben ok m ap fè sa. An pasan pitit m ta achte bèl ti rad pou m al moutre w pitit. Enben ann ale cheri pou m al moutre w depi w vin la. Avè m la. Jodi a la m pa konn ki bò m pral fè lasonn nan non. E m ta vle sòti. Sa Sofia di m nan se vre wi mesye, fò m rele Cherica pou m mande l eskiz pou m pa kite gason met mwen nan plezi an, zanmi m ye e m renmen l. M al mande l eskiz. Alo? Naïka. Alo? Kòman w ye sista? Mwen anfòm wi kòkòt, e ou menm? Yeah m anfòm mwen, se konnen m ap di w. Bon ou pa bezwen fè tèt ou pwoblèm tankou pou lè m te wè w t ap pale ansanm avèk Vince lan lè m te pral nan randevou an. Yeah, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa non bea. Ou konnen m renmen l anpil e ou menm ou se zanmi m tou. Ou pa konprann sa m ap di w non dayè m te vini vrèman pou m te jwenn ou t ap pale ansanm avè l aprè se yon lòt moun m wè w t al kwaze. Ou va eskize m paske sa pa t pote m byen ditou ditou dakò cheri? Sa pa ka mete nou nan kont. Yeah, ou konnen m renmen w sista. Yeah, m konn sa, nou zanmi depi lontan beb. Ok, ok, dakò cheri. Kilè n ap wè la? Ahh, n ap wè wi cheri, n ap wè nan semèn nan bea, n ap wè. Wi ok, m ap tann ou wi. Dakò. Ok, kounya m santi m byen. M pa renmen m ap fè l ankò. Ah bon? Pou kisa Naïka pran m la? Eh! Pou li menm li wè l panse l ka jere nèg sa. Dens. Nèg sa fò m genyen l kanmenm cheri. Fò m genyen nèg sa nan men m. Se pa Cherika? Se Cherika wi. M ap toujou te pou bon jan. Te yon bon jan. Jodi a m pral pale avè l kanmenm. Bonswa, nan bon soti. Ou pa sonje m? Non. O bon, nou te jou tèlman kontan, ou vole sou mwen, ou anbrase m, bagay sa yo. Ou pa ou gentan bliye m kounye a? M pa raple m. Ou se yon moun m ap gade byen lontan sou katye a, paske m wè nan toujou m wè w vole sou mwen, m pa konnen si te Bondye k pase nan kè w, paske mwen menm m pa t wè kijan pou m te ka rive sou ou. Poze menn, poze. An m bay kontwòl ou menn. Ou konnen m toujou nan baz. Si w bezwen wè m, se tcheke m nan baz mwen. Te gen kolòn brother. Wè nou prèske pa jwenn tan pou n pale vrèman nan semèn yo la non. Nèg ap grandi menn, nèg gen maji menn, ou konnen. E sa k Se ti jèn brother fòk nou pare avè nou. Brother, brother, defwa m rete m ap imajine a jan de bagay sa yo frè. Imajine w menn, nou pa rive nan lè kòmsi nan lòt peyi w ap gade pou wè. Depi timoun nan gen 18 an, li ka pran responsablite l. Isi brother, nou menm, nou te mèt gen 30 an, nou still sou kont paran toujou. Ou pa wè tout moun ki Ayiti but yo oblije ap gade kote yo ka lage yo nan lòt peyi men. Pa gen lechwa, pa gen lechwa men, pa gen lechwa but ret Ayiti men e kache ap nou pa kòman w pral viv nan kondisyon men ou ye. Se aprezan nan vini la. Ah non, jiskaprezan may ka mete wi. Ap wap ri, ap wap ri, paske sa w di, sa m di yo enterese w paske se vre, m etone m wè ou rive sou mwen avan. Gade non, ou genlè pa wè se nan rizib mwen t ap pase w. Ki jan nan rizib la? Wap konnen wap brize kè m konsa. M t ap chèche yon jan m te defann mwen pa rapò de demwazèl la, oh oh. Pou ou menm ou panse se yon bagay serye? Kijan m pa bagay serye a? Ou anbrase m, jan w anbrase m nan la m tèlman renmen sans ou, m fè nwit la m pa dòmi. Cheri, m t ap chèche defann tèt mwen, dakò? Enben sa, ou pran m pou yon ti jwèt kounya? Ah bon? Pa di mwen sa. Se pa bagay serye se konsa, se pa bagay sa pa fèt, sa pa fèt. Ah oh. Kisa Sa k gen la mesye? Sa k gen la mesye pam? Ki talan nou ankò? Bon, m pa mò non men. Nèg la ankò. Ou konnen, si w bezwen wè m nan baz mwen. Yeah man, pou n kontinye man. Bon, lè m rete frè m ap imajine jan de bagay sa yo. Men mwen menm sa pa anpeche m toujou gen ti fanm brother. M toujou gen ti fanm nan sistèm brother. Nan moman la ou pa ka rete a yon sèl man. M pa kache di w apre ti akò m. Avè, ebyen avè yo pou jis wè. Men kòmsi mesye, gen plizyè fanm men. Baz, yo, mwen menm frè m, depi w wè m leve brother, kòmsadwa, m bay telefòn mwen, mesaj ap monte pa pil brother, tèks avè yo menm. Tèks avè yo, mwen m prèske pa gen tan pou m pale avè yo. Men yo pa pil pa long. Brother. Se yo pa bon. Yo, atis, a kisa w ap di la menm? Oh, l pa bon, kisa l pa bon? M pa santi, ban m di w, kòman relasyon w menm avèk Naïka ye? Ah, Naïka, m te gen pou m pale avè w sou sa baz. Manzè e manzè mwen k damou menn. Manzè m pa ret sou li. Lè m avè l kòmsi, ou konprann sa m vle di la, men vrèman men, ap pase n ap pase, alimèt nou ye brother. Vrèman manzè vrèman, vrèman gen yon kalite lakay li. Oh cheri, konsa ou pale avèm menm, ou pa, pawòl, pawòl, bouch ou pa fò, kijan, konsa ou brize menm cheri? Ah ah. Cheri m renmen w tout bon vre wi, tout bon m renmen w wi, pandan. Ou renmen m, ou renmen m, sa se ou menm, men sa pa nan may mwen. Oh, bon bouch ou te anbrase m nan, m fè, gade wè, m fè nwit lan, m pa dòmi, m ap panse avè w, gade wè, oh, se yon bagay ke m pa ka esplike. Ah bon, antouka ti cheri, se yon sijè m t ap bat pou m te defann a tèt mwen, dakò bea? Oh, konsa menm? Pa bon kite m kanpe la pou kò m, oh oh. Oh. Enben fanm nan pran m pou, kisa? Pou mwen m panse fin bon sou fanm nan, m panse. Oh, rete. Sa m pral fè la kounye a? M pral lakay mwen paske m prale, m prale paske m panse m te fin bon sou fanm. Yo se pi move bagay li te ka renmen pou pa w renmen moun pou kisa w avèl men pandan se tan ou pa renmen moun nan renmen w men lap fè sakrifis pou ou pa renmen moun men sa se bagay enbesil moun sòt men. Ye brother, sa ye, bon, yo sou grapya ou ye men ba ba sa. Yo, ban m Kite miche non. Sa misye ap di la? Pa kite miche. Antouka, bon, m pap ret la non frè, m pap ret la. Pa kite miche. Ey! Ey! Se ki moun? Yo, bay, bay, miche pa bon men. Men pa sa men, miche pa renmen fanm nan men. Ou pa renmen moun nan, poukisa w avèl men? Ba moun ki renmen fanm nan, bay, ba moun ki renmen fanm nan, bay fanm nan men. Nou pa ka vin fè bagay sa la vye fanm nan. Genlè w renmen fanm nan. Renmen? Nou pa pale a ou renmen fanm nan monchè. Non monchè, m pa, e pa renmen m renmen l men. Ou konnen manman m se yon fanm. Manman m se yon fanm. Mete m klè monchè. M ap defann tout fanm. Jan w ap defann nan men ou renmen fanm nan monchè. M pa renmen l. Non, mete m klè monchè. Ah, m konn moun ki renmen moun. Yo, kay mwen nèg la vin gate jounen m men, nèg la di m enbesil. Si paran m pa t kenbe m, m t ap bay misye yon sèl, m bay misye yon sèl kout pye baz. Salut. Salut demwazèl, kòman w ye? Mwen byen wi, ou menm? Anfòm? Ya, e sa k pase? Depi lè premye fwa m te fin rankontre la m pa janm wè w ankò, menm ekri ou pa janm ekri m, sa k pase? Ah, eskize m wi, se pa fòt mwen cheri, so m te vrèman gon bagay m t ap panse, sa koz m pa t ekri w non. Ki non m te met pou ou ankò? Tèlman pa Cherika, Cherika, eskize m, eskize m. Ok, ou pa gen nè? Ya, m gen nè. Ou konnen depi m fin wè w la, waw! M santi tout vi m, tout rèv mwen se pou genyen w. M vle gen w nan vi m. Antouka, m vrèman eskize m pou sa k te pase tou dènyèman an, an palan de ou menm avèk Naïka. Ah, m te gentan bay bagay sa vag. Ann pase trè sou sa. Tankou ann plis konsantre menm. Waw. E ou se yon bèl moun. Anfèt, m panse m byen enterese avè w tou. Men tou senpleman, avan ke m renmen yon moun, li sifi ke nou pase yon lòt de tan. M pi byen konnen w, konn ki jan de moun ou ye epi. Bebe, franchman m pa ka imajine jan m renmen w. Bon, e pou sèl sa m konnen, dèfwa yon moun konn renmen yon moun pou tout tan, e pafwa tou se konn yon anvi. M ta renmen konnen ant de an kisa w chwazi, si se pa anvi w anvi m. Pou lavi. Ou kwè w renmen m tout bon? Wi. Men, an palan de sa, pou m pa vle w mete sa nan tèt ou, e pa bagay ke m abitye fè, ou konprann? Tankou m pa vle w panse se bon m pa bon pou sa bagay. M santi m krent wi men, m jis renmen w, m pa ka kite pawòl la kache nan kè m, m jis deklare l ba ou. Mon amour, so, m pa kwè, m panse si tout moun te eseye konprann menm jan ansanm avè w, pa gen mwens soufrans nan lanmou. Lefètke ou menm renmen, ou chwazi di m sa, so, m pa wè sa anyen ki mal, epi m pa kòmsi pran sa okontrè, bagay sa yo, non, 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 menm ditou. Sa pa vin nan tèt mwen menm pou yon segonn. Okontrè, m twouve w vrèman gen kran, lefètke w renmen mwen di m sa. Men cheri. Baby, mwen vle ou di m èske ou vle renmen avè m? Wi mon amour.